Antanke kretyen, èske m gen dwa jije? Kisa jijman ye? Antanke kretyen, kiyès mwen ka jije? Mwen salye chak zanmi endistenktman, donk, à la lumière de la parole de Dieu, nou pral reponn kesyon sa yo ansanm, à la gloire de Dieu. Jijman li soti nan mo ebre ki se shafa, ki siyifi jije, gouvène, defann, punir, etc. Aprè la sortie du peuple d'Israël en Égypte, Dye te etabli nan tèt pèp la dè jij. Non sèlman pou yo te kapab mete lòd e disiplin prensip pami pèp la, e pou yo te kapab kondwi pèp la dans la droiture et nan obeyisans de la parole de Dieu. Donk Samuel, li te youn nan jij ke pèp Izrayèl la, li te konnen. Nan Matthieu chapitre 7, le verset 1 à 2, la Bible dit, Ne jugez point, afin que vous ne soyez point jugés. Car on vous jugera du jugement dont vous jugez, et l'on vous mesurera avec la mesure dont vous mesurez. Gen anpil pwotestan oubyen swadizan frè e sè ki itilize tèks biblik sa pou fè konprann ke moun pa gen dwa jije m paske la Bib di, Ne jugez pas. Yo fè sa yo vle, yo parèt legliz abiye jan yo vle, y ap pran sentsèn jan yo vle, yo nan tout banbòch, sèvant lan plase, pa jije l, mizisyen an li pa konvèti de bò tèt li kale, l ap vin legliz san bib, ti pantalon l sere, pa jije l, kè dadorasyon yo, figi yo limen, ti bout jip sere, tout tete yo parèt. Pa jije yo, yo predikatè yo konsa, konprann, manm dakèy k ap resevwa moun legliz, si w ta wè abiman yo, ti bout jip tout kwis deyò, pa jije yo, se modpas pechadò anndan legliz. Piga w jije yo. Men èske nou konnen de ki jijman ke Labib ap pale? Tande. Nan Jan chapitre 7 le vèsè 24, la Bib di, Ne jugez pas selon l'apparence, mais jugez selon la justice. Sa vle di, Bib la ban m dwa a jije, non selon aparans, men selon la jistis. Sa vle di, sa m ap di a, depi l dwat, depi l klè, depi l vrè, mwen gen dwa pou m pale l. Okontrè, se ede Frè a ap ede w, sè a ap ede w, lè l ap reprimande w, lè l ap egzòte w pou mache dan la dwati, mè frè e sè. Donk, mwen pa gen dwa ap jije selon aparans fizik, de kò fizik. Nan 1 Samyèl chapitre 16, lè Samyèl rive a la mezon d'Izayi pou l al chwazi wa a, lè l gade li wè Eliyab, Abinadab, Chama, li gade sou kò fizik, li gade sou pòtray mesye yo pou l di, men wa a! Dye di non, m pa gade sou aparans fizik, m gade nan kè. Gen anpil moun ki itilize tèks biblik sa pou fè konprann ke Dye gade nan kè, Dye pa gade nan kò. Se achi fo, mè frè e sè. Sa se yon teyoloji mansonj. Sa se yon teyoloji mansonj. Si yon predikatè ap preche w levanjil sa, di l manti, manti e manti. Nan 1 Korentyen chapitre 3, le vèsè 16, 17, la Bib di, Ne savez-vous pas que votre corps c'est le temple du Saint-Esprit et que l'Esprit de Dieu habite nan nou? Moun ki detwi tanp Bondye a, Bondye ap detwi w tou, paske tanp Bondye a dwe sen, et c'est ce que vous êtes. Vous êtes le temple du Dieu vivant. Dieu habite nan ou, mes frères et sœurs. Que tout votre être, l'esprit, l'âme et le corps, soit conservé irrépréhensible. Kò dwe pwòp, kò ou gon fason dwe ye ak kò nan abiman w, nan konpòtman w, nan langaj ou, mes frères et sœurs. Donk, lè l pale de aparans, se moun k ap gade moun sou zye, aparans fizik. Jak pale de sa nan Jak chapitre 2, le vèsè 1 a 13. Ok? Donk, li pale de de òm ki pral rantre nan tanp lan. Gen youn ki parèt avèk bèl bag nan dwèt li, avèk yon abiman ki mayifik. Epi yo pran l, yo ba l yon sipè plas. Sa se moun k ap gade moun sou aparans. Dye pa vle moun gade moun sou aparans fizik. Se sa k fè Dye di li gade sou kè. Men, ou gen yon fason pou abiye. Que les femmes soient vêtues d'une manière décente, avec pudeur et modestie, qu'elles se parent ni de tresses, ni d'habits somptueux. Sa se Labib. Jounen jodi a se yon kriz anndan legliz. Lè w parèt nan asanble kounye a, ou pa ka fè yon diferans ant kretyèn e medam nan Hollywood yo. Se menm salte a, menm grimas la, menm abiman an. Bout jip, jip sere. Oh! W ap gad jenn gason anndan legliz pantalon sere, pou nèg la retire pantalon sou li se kouche pou l kouche, ipi nan tèt, djed nan tèt. Ki salte sa a? Ki diferans nou fè antre kretyen e lemond? Vous êtes la lumière du monde. Hein? Lè w rive yon kote, se pou se pou klere lemond. Vous êtes le sel de la terre. Se sa Labib di, mes frères et sœurs. Mwen gen dwa pou m jije w, non selon aparans, men selon la jistis. An nou li avèk mwen. 1 Korentyen, 1 Korentyen, chapitre 5. N ap li vèsè 9 jisko vèsè 13. Je vous ai écrit dans ma lettre de ne pas avoir des relations avec les impudiques. Non pas d'une manière absolue avec les impudiques de ce monde, ou avec les cupides et les ravisseurs, ou avec les idolâtres, autrement, il vous faudrait sortir du monde. Maintenant, ce que je vous ai écrit, c'est de ne pas avoir des relations avec quelqu'un qui, se nommant frère, est impudique, ou cupide, ou idolâtre, ou outrageur, ou ivrogne, ou ravisseur, de ne pas même manger avec un tel homme ou une telle femme. Ha, se Labib k ap pale la, wi. Donk, lemonn ka abiye jan ou vle. Yo ka konpòte yo jan ou vle. M pa gen dwa pou m jije lemonn. Men si yon moun swadizan di m li se frè, li se sè, li swadizan di m li konvèti, li swadizan di m li batize, Bib la ban m dwa pou m jije w. Non selon aparans, men selon lajistis. Depi sa m di a l vrè, m gen dwa pou m jije w. Anpil jèn fi legliz, m pa konn si se mannequin yo ye, figi yo limen, sèvant lan pral nan maryaj, li bliye si l kretyèn. Rad fann tout kwis deyò, ou konprann, figi mekòp, li nan tout bal, li nan tout salte, li nan tout mizik, ou konprann, epi l ap di m li se kretyèn. Kretyèn kibò? Kibò kretyèn nan? Nèg la di misye kretyen, tout lasent jounen li an Wendy, ou konprann, li an Fantom, li an Izolan, kretyen, kretyen kibò? Kibò kretyen an? Modpas pechadò, pa jije m. Li plase, pa jije l. Li nan mastibasyon, pa jije m. Li nan tout salte, pa jije l. Li nan tout krèy nan koral, pa jije m. Le verset 12 et le verset 13. Qu'ai-je en effet à juger ceux du dehors? N'est-ce pas ceux du dedans que vous avez à juger? Ou gen dwa sa. Pour ceux du dehors, Dieu les juge. Ôtez le méchant du milieu de vous. Donk, Bib la ba w dwa sa, mes frères et sœurs, pou jije, non selon aparans, men selon lajistis. Se pa payen w ap jije, men w ap jije sila ki anndan. Depi w parèt nan asanble kounye a w preche levanjil, humm, predikatè sa vin voye pwen. Predikatè sa vin voye pwen. Jèn fi a, li met yon kolan sou li, li pran lari, tout sa Bondye ba li a, li parèt. Epi l ap gad pou l wè ki kote gason ap gade. Ma sè, ou se yon enpidik, ou se yon pwostitiye. Mon frè, ou se yon pwostitiye. Wi, se sa w ye. Ou se yon vakabon, ou se yon kourè de jip. M pa konnen si w nan yon inivèsite, setan renmen anndan legliz, dizan renmen, m pa konnen si se doktora n ap fè, tout lasent jounen nou nan tout sa te genyen, nou konn tout otèl, ou kouche fi a jan w vle, pa jije m. M gen dwa pou m jije moun ki anndan yo. Men ki jijman ki pa pou mwen, men ki jijman ki pa pou ou. Ou pa gen dwa jije avan letan. Sa vle di, ou pa gen dwa di yon moun p ap sove. Sa pa depann de ou. Jijman devan le tribunal de Christ, li depann de Kris. Jijman devan le grand trône blanc, li depann de Dye. Ok? Sa yo, m pa gen dwa ranje bouch mwen pou m di, entèl p ap sove. Non, ou pa gen dwa sa. Jijman sa, li depann de Dye. Men jèn fi anndan legliz, jèn gason anndan legliz, k ap fè salte, mare kòkòday yo ak lemonn, yo nan tout grimas. Lè w gad telefòn yo, telefòn yo pa konvèti. Mache fè radòt agoch adwat. Kòman w konprann pou yon jenn gason, jenn fi anndan legliz, li nan koral, li batize, pou l desann pantalon l, pou l fè foto afè l, pou l voye ba yon nèg, pou l bay nèg la jòf? E pa de jenn fi, de jenn gason anndan legliz ki nan salte nan nwit, yo nan fè lanmou nan telefòn, ou konprann, yo nan mastibe tèt yo, pa jije yo. Lè w preche yo, pa jije yo, kite yo fè sa yo vle. Non! Ap toujou gen predikatè k ap preche levanjil. E salte sa k ap pase anndan asanble a, lè a rive, paske Bib la di, Ôtez le méchant du milieu de nous. Salte sa yo nou dwe retire anndan asanble a. Twòp pastè toleran. On jèn fi vin chante nan yon kè dadorasyon, rad ki sou li a sere, ti jip li kout, tout kwis li parèt. Gen jèn fi, gen jèn gason k vin nan asanble a, yo vin pran tiz wi. Pastè a tolere l konsa. Twòp pastè toleran mesye. Oh, m pa vle pèdi manm. M pa vle pèdi manm. Ou te gen manm? Dye di retire yo nan mitan nou, retire yo, ôtez le méchant, ôtez 1 Korentyen chapitre 5 vèsè 9 a 13, e m gen dwa pou m jije, Bib la ban m dwa. M pa gen dwa jije selon aparans. M pa gen dwa fè jijman ke m pa t dwe fè ki depann de Dye pou m di moun nan p ap sove, li pa pral nan syèl, non. Men n ap toujou gen otorite ak dwa pou nou jije selon Labib. Ou nan plase, n ap di w nan plase. Ou nan salte, n ap di w nan salte. Ou nan makrèl, n ap di w nan makrèl. Ou nan tout gagòt, ou tripotay, ou landjèz, n ap toujou di w li. Paske se sa ke Labib ba nou kòm dwa pou nou preche kòm predikatè. Donk, mwen gen dwa pou m jije. Pa sila yo ki deyò, men sila yo ki anndan. M gen dwa. Donk, n ap jije non selon aparans, men selon lajistis. Ou gen dwa pou jije selon lajistis. Bondye beni w.